an nou, José Jean Baptiste. Komite dezyèm edisyon kanaval endepandans lan deside retire gwoup ansyen prezidan Joseph Michel Martelly an Sweet Micky nan gwoup ki ta dwe defile sou pakou kanaval lan 2, 3, 4 fevriye k ap vini an nan katriyèm vil peyi an. Desizyon sa a sitou vini aprè yon gwoup sitwayen ki bay tèt yo pote non Les Indépendants ki pa t sispann fè tande vwa yo pou mande komite kanaval endepandans lan mete Sweet Micky sou kote puiske daprè sa yo di sosyete a, fanmi yo, jenès la ak timoun yo bouke tande mo sal ak betiz nan jan de aktivite sa yo. Prezidan komite kanaval lan ki konfime nouvèl lan fè konnen sponsò ki t ap sipòte Sweet Micky a fè retrè ki fè yo sètoblije ranplase Sweet Micky pa yon lòt gwoup. Réginald Jean Baptiste deklare komite kanaval la sanse mete yo bò kote gwoup Les Indépendants an pou pwone yon kanaval san betiz, san mo sal ak san vyolans. Réginald Jean Baptiste. E gen Roody Roodboy, men pou Sweet Micky a, sponsò k ap finanse l lan fè yo fè yon retrè. Nou ka genyen Sweet Micky ane pwochèn, men pa ane sa malerezman. Nou la pou dosye sa, mwen, li boukle, p ap gen Sweet Micky. Se pa sou presyon mesye yo, mwen menm pèsonèlman m te fè yon rankont avèk staff Les Indépendants an pa rapò a yon bandwòl ke mwen yo te mete sou rue Fab Geoffroy la. Te di ke yon kanaval san betiz. Se sa bandwòl la te fè. Lè m wè yo ekri sa, mwen m te 100% apiye l. Se yonn nan rezon w ap wè ke m mande pou yo chanje tèm lan, pou nou di plito yon kanaval san viktim, san vyolans e san betiz. Yon kanaval san vyolans e san betiz. Yo dakò avè m. Nèg yo, mwen menm m pa nan afè yon pwoblèm de yon gwoup, pou nou di plito, pa gen pyès pwoblèm avèk ni Sweet Micky, ni Pierre Louis, ni André. Nou la, si ke n ap pwone yon kanaval san betiz, fò nou aplike l pou tout gwoup. Pami gwoup ak DJ k ap genyen pou pèfòme sou pakou kanaval la nou jwenn Djakout Number One, T-Vice, Roody Roodboy, Jackito, Mass Konpa, DJ Pendenden ak DJ Dòz. Fò n di preparatif yo ap vanse seryezman pou dezyèm edisyon kanaval endepandans lan kote stang yo ap konstwi e komite a sou bò pa yo ap fè rès mizanplas yo. Gonayiv, Josué Jean Baptiste Kiskeya. Mèsi soti Gonayiv nou pral Jakmèl kote yon etidyan nan kapital Sidès lan Jérémie Saint-Voyiste nan mikwo Kettia Jean Pierre ki se yon militan kont kanaval pònografik ap di nan ki pwen demach y ap fè yo ye. Nou kanpe sou desizyon nou, nou menm jèn Jakmèl yo, tout etidyan, tout kouch sosyal yo, tout pastè yo, tout pè yo, tout prèt yo, nou fon sèl feso pou nou di non avèk rantre Sweet Micky nan depatman Sidès. E nou rete kwè ke jodi an la, si nou gon jenès ki deja deprave, nou gon jenès ki pa ka itil tèt li anyen, nou gon jenès jodi an la ki fin ale nan men nou. Olye pou Sweet Micky ta di pawòl ki pou rann nasyon an konsolide, e nou wè Sweet Micky se pawòl betiz l ap di. E nou menm jèn Jakmèl, tout Jakmelyen, tout Jakmelyèn, tout Sidèswa, tout Sidèswaz, nou sèten ke Martelly, Sweet Micky p ap ka rantre nan depatman an avèk cha l yo, avèk, m pa konnen, avèk tout sa l pou gen pou l rantre yo, pou l vin di betiz nan depatman pa nou an. Nou kwè ke lameri, tout enstans konsène yo deja chita sou sa. Donk, Martelly, li p ap kapab rantre nan depatman an, madam. E se nou menm ki idantifye tèt nou kòm jèn Jakmèl, kòm jèn Sidès pou anpeche Sweet Micky vin jwe nan kanaval nasyonal Jakmèl. Nou aprann tou ta gen gwo otorite nan Jakmèl ki di depi yo vle Martelly ap vin jwe nan Jakmèl, pa gen moun ki ka anpeche Sweet Micky vin jwe nan kanaval la. Kisa nou konte fè si tout fwa n ta wè Sweet Micky patisipe nan kanaval la? Wi gen de nèg menm ki gen radyo Jakmèl ki se pwòp pwòp, ou wè jan m bwè li, l pwòp pwòp ti cheri Martelly li ye, sa se bon pwòp ti cheri Martelly, e nou kwè sa. E nou menm, alò, li anonse pawòl la sou radyo l deja, nou tande l. Bon, nou di, grenn endividi sa ki di sa, li se youn. Li sèlman li menm, li menm, li menm plis li menm est égal li menm. Sa li pa ka ebwale nou, sa se manti l ap bay, nou kwè nan sa. Tout pastè yo chita ansanm deja, madam, tout prèt yo, tout pè yo, tout moun nèt, tout kouch sosyal, inivèsite yo, etidyan yo, nou tout chita ansanm, de konsè avèk lameri nan Jakmèl, nou di Martelly li p ap kapab rantre nan depatman an vin di betiz. E nou kwè Martelly p ap ka rantre nan depatman. Li pa vle Martelly rantre nan depatman, nou di l p ap rantre. Afè yon nèg gen radyo w paske w se mennaj Martelly, paske ou se ti cheri Martelly, ou konprann ke ou ka fè Martelly rantre nan depatman. Ebyen nou menm lajenès, nou menm etidyan, nou menm jèn fanm, jèn gason, ebyen se sou zantray nou sa pral pase. Afè moun ap vin di Martelly ka rantre a, men nou menm nou la pou n wè. Si se li, si se grenn endividi sa ki kòmande, ki mèt depatman, nou pral gade pou n wè. Vwala, sa se yon etidyan nan Jakmèl, se Jérémie Saint-Voice, nan mikwo Ketia Jean Pierre Taylor. Epi, aksidan, toujou nan Sidès, 4 moun mouri, 2 lòt blese nan yon gwo aksidan ki fèt yè sou wout Jakmèl la. Jeudi Monos pou plis detay. 4 moun mouri, 2 lòt blese grav nan yon aksidan machin mèkredi 24 janvye 2018 la nan aprè midi sou wout Lamike Jakmèl la, pi presizeman avan pwen kafou Lavale Blòk Dimex. Sèvis sikilasyon poko rive revele idantite moun ki mouri yo ki se 3 gason, yon fanm. Selon pòtpawòl adjwen lapolis enspektè Gary Victor nou te rankontre kote li fè konnen machin ki t ap transpòte viktim yo se yon kamyon GNC koulè blan ki gen plak TM 16234. Enspektè Gary Victor deklare moun sa yo ta rive viktim aprè kamyon an li menm te pèdi fren, li tonbe woule kote li rive kraze. Pou kounye la, 4 moun ki mouri yo nan mòg lopital Sen Michèl Jakmèl, 2 lòt blese yo nan sal ijans menm lopital sila. Aprè aksidan an, jidepè, youn nan jidepè tribinal depè Jakmèl, mèt Donald Mali t al fè konsta, men li pa t rive jwenn chofè a li menm ki pran lafwit. Daprè konsta, machin nan te pote machandiz tankou bè avèk kann kote li te sòti nan lwès peyi a pou vini nan sidès peyi a. De Jakmèl, Jeudi Munoz, Radio Kiskeya. Vwala, n ap rete toujou an pwovens. Fwa sa a, se krim William Joseph ki touye madanm ni Nadège Isaac, daprè sa korespondan nou José Jean Baptiste fè n konnen. William Joseph, ke tout moun konnen sou non Sakala, touye yon manman pitit li ki rele Nadège Isaac ak kout baton nan sware mèkredi 24 janvye 2018 lan. Aksyon sa a pase nan zòn Dekawo kote William Joseph gen biznis li ki rele Sakala Company. Viktim lan ki genyen 31 lane mouri kite 2 pitit. Jij de pè tribinal seksyon Sid Gonayiv lan, mèt Daniel Pierre ki te fè konsta legal yo, ap di plis. Mèt Daniel Pierre. Man le service des investigations, nou transpòte nou sur les lieux, afin ke nou kab konstate kò inèt madam Nadège atè a la, jan ke w kapab remake li. Kidonk, objektif nou, se pou konstate kò a, nou wè ki atè a, e nou konstate ke li genyen des traces de blessures sou li. Nou konstate des traces de sang atè a, nan mi yo. Epi nou konstate tou yon bwa 2 pa 4, yon bwa 2 pa 4 ki genyen mak san ladan l. Kidonk, se sa ke nou konstate. Nou konstate egalman madam nan gen pansman nan men li, li gen pansman nan pye l. Kidonk, se sa yo nou konstate. Bon, jisteman, se sa nou tande lè nou vini sou lye krim nan. Nou tande ke se mari l ki ta bat li jiskaske li rive rann. Aprè konsta a, jij de pè a te bay lòd leve kadav lan al mete nan yon mòg. Pou kounye a, y ap chache tankou chen fou otè zak kriminèl sa a ki te deja mete van nan vwèl li. Gonayiv, Josué Jean Baptiste Kiskeya. Wi, toujou an pwovens nou prale nan Nòdès. Prezidan Chanm Komès ak Endistri Nòdès lan, PierreAry, mande gouvènman fè bak sou mezi ki te pran pou entèdi 23 pwodui dominiken antre sou mache ayisyen an e sou fwontyè, paske li di gen gwo konsekans sou aktivite biznis nan depatman. Samson Charles Amazan pou plis detay. Prezidan Chanm Komès ak Endistri depatman Nòdès la, Pierre Ary, rankontre laprès ayè mèkredi 25 janvye 2018 la nan objektif pou denonse gouvènman an plas la poutèt yo toujou kenbe mezi entèdiksyon pa vwa tèrès 23 pwodui ki soti an Repiblik Dominikèn. Òm dafè a fè konnen se yon desizyon ki pran pou fini ak klas mwayèn andedan peyi a. Epi tou, se yon krim ki fèt sou moun k ap viv sou fwontyè yo. Lè l konsidere 95 pousan moun k ap viv nan depatman Nò ak Nòdès se sou fwontyè a yo viv. Nou envite w tande yon ti bout nan deklarasyon Pierre Harry nan mikwo laprès. Mwen envite laprès antanke prezidan chanm komès, mwen santi ke m pran responsabilite devan sa k ap pase a. Depi 2015, nou konnen te gen 23 pwodui entèdi. 23 pwodui entèdi sa yo, se yon fòs avèk gouvèneman ki mande pou sa fèt. E lè sa fèt, se yon krim pou fè depatman an paske nou menm, 95 pousan popilasyon an depann de fwontyè sa a. Donk lè ke ou fè entèdiksyon de 23 pwodui, kote ke anyen pa bouje nan depatman an, se antere antere tout moun sa yo anndan depatman an. E lè sa pase, pa t gen reyaksyon, lè chanm de komès la rete yon fòs piblik, se yon fòs libératris, e a chak fwa ke pèp la te soulve, li menm toujou di non, ann n ap reyaji avèk gouvènman an, avèk gouvènman an. Poukisa? Paske se devwa nou. Ebyen, depi 2015, lè Fritz Jean te prezidan chanm komès, misye nou te fè yon kolèk de fon pou nou te dispoze 10 milyon de goud pou 500 peti komèsan nan depatman. Nou kapasite nou depann de yo. Lè nou reyini fòs sa yo, nou ka fè anpil bagay. Donk, chak fwa nou vle soulve, vle fè dezòd, nou di non, nou se fòs piblik, se avèk n ap pran gouvèneman pou nou aranje tout bagay. Pi lwen, Pierre Harry kritike prezans polis fwontyè yo, li di sèten nan yo ap aji an gwo ponyèt sou ti machann yo pandan li mande gouvènman an pou retounen sou desizyon sila yo, yon fason pou yo kapab enpòte pwodui sila yo kòmsadwa. Sepson Charles Amazan, depi Wanament pou Radio Kiskeya. Wi, mèsi. Sa mennen nou kounye a nan Pòtoprens e fòk nou di selon yon atik eksklizivite Miami Herald, konsè nou Jacqueline Charles, e aprann ke NACP ki se Asosyasyon Nasyonal pou Avansman Moun de Koulè Nwa nan peyi Etazini, li konstitye tèt li pati sivil pote dosye deklarasyon Donald Trump lan nan non pèp ayisyen devan tribinal ameriken. Jisteman, nou kontinye ap resevwa reyaksyon konsènan dosye deklarasyon sa. Gen Santral Nasyonal Ouvriye Ayisyen yo ki pwoteste kont deklarasyon prezidan ameriken an. E ou gen CNOA, Antèn Ouvriye ak ROAM kont pawòl rasis prezidan ameriken Donald Trump di kont pèp peyi Dayiti, Salvadò ak tout kontinan afriken an. CNOA, Antèn Ouvriye ak ROAM voye yon gwo kout chapo bay tout Ayisyen ki ap manifeste kòlè yo nan divès vil nan peyi Etazini kont pawòl rasis Donald Trump yo. E konsa tou, yo di yo salye tout moun, òganizasyon ak enstitisyon ayisyen ki deja denonse epi pwoteste kont pawòl sal prezidan ameriken an di kont peyi Dayiti. Nou menm, nan CNOA, Antèn Ouvriye ak ROAM, lè nou tande pawòl sal Donald Trump di kont peyi Dayiti, Salvadò ak tout kontinan afriken an, nou santi se yon atak kont dinite nou, se yon gwo vyolasyon dwa nou genyen kòm pèp, e nou menm ouvriye ak ouvriyèz k ap sibi eksplwatasyon fizik sistèm kapitalis sovaj lan, pawòl rasis sa yo atake nou jous nan sèvo nou, paske nou konnen pawòl rasis lan mache ansanm ak eksplwatasyon kapitalis lan. Jounen jodi an, kòm prezidan, Donald Trump se pòtpawòl ekstrèm dwat ameriken an. Se toujou òganizasyon k ap pale. Nou ka sonje kouman Ku Klux Klan t ap manifeste ak anpil vyolans pou defann Donald Trump nan peryòd eleksyon yo nan peyi Etazini. Kidonk,